pa gen lespri, jenòm. Kòman sa pa gen lespri a? Si w te gen lespri, ou t ap bay sa vag. Epi se mwen menm ki moun pa w lan, ou pa wè sa, Steve? Ou genlè fou ou menm. W ap pale de fou. Pou depi tan w ap di m bagay ou renmen m, ou renmen m sa. Si m te renmen w, m pa t ap gentan ansanm avè w? Steve, je t'en supplie. Je t'aime, je vis avec toi, pourquoi tu me fais ça, hein? Machè, m pa t vini pou tout bagay sa, ok? M pa gen lòt moun nan lespri m la aktyèlman la, se a sèl Adriana. Adriana se san m, m pa ka viv san li. Adriana? Si m te konnen se tout bagay sa te ye, m pa t ap menm abòde w menm pou yon segonn. Ou pa t ap abòde m, Steve. Ok? Steve! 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 Purchase your tracks today. Reviens, Steve! Ti gason sa trè malen, papa. Oh! M fè tout sa pou m sedwi l, m pa kapab. Kisa m ta dwe fè la anfen? Ebyen, m ap sekistre madanm ou plis, tande? Ebyen, oke, m ap wè. Du jour au lendemain w ap pou mwen. Vakabon sal. Bonswa, dòk. Kijan w ye? Mwen anfòm. Sè ke se yon don ke yo te fè pou mwen. E m poko ka janm retwouve w pou m te remèsye w poutèt ke sa ke w te fè pou mwen. E jounen jodi a ke m jwenn chans pou m kapab retwouve w, m kapab di w mèsi. Se yon byen ke m te fè pou ou? Wi. Bon. M pa raple m non. Ou pa raple w? Non. Ou pa sonje ti dam ki te kouche atè devan lakay ou a? Ti dam ki te kouche atè devan lakay mwen. Oh! Demwazèl? Demwazèl? Se ou menm? Wi. Oh. Ok. Bon, se ou. Donk, mwen se yon doktè. Se devwa m pou si mwen jwenn yon moun ki nan yon sitiyasyon delikat pou mwen ede l. E nan ki sitiyasyon w te ye ki fè w rive nan yon sikonstans konsa? Bon, sè ke se pandan m t ap pase, e m te jwenn de mesye, te rele m, e yo te bat mwen, m pa t menm konn si yo t ap bat mwen konsa, yo bat mwen. E kisa ou te gen avèk yo ki fè yo bat ou konsa? Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. M pa bezwen tande anyen, m pa bezwen tande anyen. Mèsi Adriana, mèsi. Sa vle di ke tèlman ou pa kwè nan mwen, ou pa gen konfyans nan mwen, ou panse m ta pral twonpe w avèk patwon kote m ap travay la. Ou fè l wi Adriana. Ebyen ok, piske m wè w enève, tansyon w wo, m pral kot Djouline nan, lè m tounen lè w kalme n a pale dakò? Ou mèt ale, epi tou rete kote w ale a. Ou pa bezwen tounen nan kay la ankò, mèt tou rete kote w ale a. M fini ansanm avè w. Sa ou gen konsa Steve? Nan ki fason m wè ou ye la? Monchè, Katy, Pwoblèm yo vin doub sou doub pou mwen. M poko wè sa m ta fè la. Men kisa w gen k ap domine w konsa? Ou konnen jodi a gentan fè m 5 jou depi m pa janm wè Adriana. 5 jou ou pa janm wè Adriana? Pa janm wè Adriana, pa janm wè l. E ki kote l ale? M pa konn ki kote l ale, sèlman mwen avè l te gen yon ti diskisyon tou dènyeman epi li te di m li soti la li kay yon zanmi Piwa, depi lè sa, soti m pa janm wè l, m pa janm tande l, li pa janm antre, m pa janm tande Adriana. E ki diskisyon menm ou te gen ansanm avè l? Ah, bon! Yon bagay ki te jis pase nan mitan nou. Men, sa te gen pou l tranche, men ou konnen nan moman sa te fèt la, ay nèg sou emosyon, m te vrèman fache ansanm avè l, m wè l soti, m pa konnen, m pa janm wè l antre, m pa konn ki sa k pase, ki sa k pase, sèlman m pa janm wè l. E kisa ou pral fè kounye a pou retwouve l? M pa konnen, m mande pou li, m al lakay zanmi l lan, m mande pou li, yo di m yo pa wè l. M jwenn Jenny ankò, m mande Jenny pou li, li di m li pa wè l ankò, m pa ki kote m ta ale, m pa ki kote m ta fè. Epi ou vin chita nan lari an? M oblije, m fò chita m ap reflechi pou m wè sa m ta fè, paske nan moman sa la, m poko wè sa m ta fè vrèman vre. M jis fon chita la, m ap fon kalme, m ap kalme lespri a paske ou pa mete pwoblèm sou pwoblèm, ou poze son pou rezoud pwoblèm. A wi, men pa fòseman se devan lari an pou chita. Bon, m oblije se pandan m nan wout la menm tou chwazi chita, paske m pa wè kote m ta fè. M pa wè kote m ta fè ankò, m jis chwazi chita la pou m wè si m ka reprann kò m, men anyen menm. Tèt chaje. Enben, kòm m wè se anwo w te soti w ap desann, m pa konnen ki kote w ta prale. Non, ou pa la m prale. M panse n a rewè yon lòt fwa ankò. Dakò, m te kontan wè w wi. Dakò. Dakò, cheri. Mwen pa t gen anyen ansanm avè yo, sè ke m t ap pase epi yo rele m, m t al kote yo. Epi yo t ap pale anpil pawòl, epi apre sa, yo kòmanse met men sou mwen, yo bat mwen. Bon, menm valiz mwen, m te genyen yo pran. E poukisa ou pa te ale a lajistis? Non, sè ke mwen wè yo gen yon ti kras rezon. Yon ti kras rezon. Sè ke de sa yo t ap pale yo, siman verite? Wi. E ki jan de bagay konsa, ki jan de bagay ou fè konsa? Bon, mwen te genyen 2 zanmi m, e gen youn nan yo ki t ap eksplike m yon bagay, e gen yon moun ki t ap pale ansanm avè m, epi mwen te vle antre nan relasyon an pou m te kraze l, epi pou m te pran moun nan. E apre sa, gen yon lòt ankò, se te zanmi m ankò, epi te gen yon lòt zanmi m ki te peye m lajan pou m t al kraze, pou m t al kraze relasyon an. E ki relasyon kiyès? Steve avèk Adriana. Oh! Steve avèk Adriana? Wi. M pap ba w manti, menm mwen m pa t ap dakò. Pou mizè m wè Adriana pase ansanm avèk Steve, pandan l sou kabann lopital lan, epi pou w al fè yon jan de bagay konsa. Vèsè sa pastè te ban nou an e sa ki di Jan 3 vèsè 16. E Pa tèt pou nou sa di wi, sa ki di car Dieu a tant aimé le monde. Ou poko konn vèsè a, ou poko konn vèsè a, pa voye tenten. Non, m konnen l mwen, oh, car Dieu a tant aimé le monde. Ou konn nou fèk konvèti. Il a donné fils unique, wi. Ou poko konnen, nou fèk konvèti kite. Jay! Degi lakèl? E, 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 rele m frè Jay. Frè Jay. Frè Jay. Degi lakèl? Lapè avè w. Men se nou fre, sa k pase menm? Premye fwa m wè nou konsa wi. Mon frè, kòm ou vin la, nou pa t konn si w t ap vin la. So, e, sa vle di, Bondye revele nou konsa, li di ke te gen yon moun ki t ap vin kote nou, m pa konn si te ou menm. Genlè se li menm menm. Wi. E, gen yon vèsè ki di nou konsa, ke se Jan 3, vèsè 16, ki di, car Dieu a tant aimé le monde. Mesye, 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 e, pawòl Bondye a enpòtan vrèman vre, men m pa vin la pou tout bagay sa, ok? Men èske ou t aksepte Kris kòm sovè? Wi, m aksepte Kris. Ebyen, m ta swete sa. Wi, yeah. Bon, mesye nou konnen pwoblèm yon gason se pou tout gason. Mesye m gon pwoblèm ki rive m la menm. E nou konnen mennaj mwen an, Adriana. Wi, nou konn mennaj mwen an kanmenm. E sè Adriana. Wi, ti dam nwa mens. Oh! Wi, wi, nou konnen. Mennaj ou an? Mesye, se mennaj mwen an. E m gentan gon bann tan depi m ap chèche l, m pa janm ka wè l. Men se aprè mwen avè l te fin nan yon ti diskisyon, aprè l te deplase, malgre m te an kolè jou a, bon, Apre sa, m pa janm wè manzè ankò. Men sa k te pase menm? Èske ou pa kwè nan Bondye ki fè ou pa wè ou di mwens ke. Monchè, èske ou pa pran m nan legliz pou priye tou pou mande Bondye pou li? Bon, nou konnen, se premye fwa m kwaze nou mesye, m wè nou ban m konpòtman sa. M gentan santi se legliz nou ye, men mwen menm, aktyèlman la menm, wi, aktyèlman la menm, se yon nèg ki nan lari la, ki a la rechèch de mennaj mwen, paske m gentan gen twòp tan m pa wè l. M vini pou moman lespri m kòmanse vire, paske m gen twòp tan m ap chèche l, m pa wè l. Tout moun m mande yo di m yo pa pran nouvèl li. E sa k fè m wè nou la, m tou pase abòde nou. Sèl solisyon an, se nan men Granmèt la ye. Sa vle di antre legliz, priye Bondye, mande pou li, w ap jwenn li. Monchè, se yon bèl ide ou banm nan. Yeah, se antre legliz, e kidonk, m pa konnen. Paske Bondye se solisyon tout bagay ye, zanmi. Wi, men, tout bagay bon pou pale, mesye. Kòm m byen kontan m jwenn nou, ke nou gentan pale de sa, men sa nou di a gen pou fèt, wi. Men, ban m eseye fè ti chèche men, pou m wè si m a bagay. Men, li p ap twò lontan. Sonje epòk, lè m te nan mond lan. Se madanm li an vre. Misye a, madanm, e sou madanm misye a yo t ay fè tripòt la, ou sonje? Yo! Dènyèman, mwa pase, mwa dènye, ti dam nou te bat la. C'est pourquoi je prends la conscience. Parce qu'il y a un auteur qui dit, la conscience, c'est la partie la plus sensible chez l'homme. Se sa k fè ke m chwazi pran konsyans pou ke sa pa repwodui ankò. Alors, demoiselle, je te félicite parce que tu prends la conscience. Maintenant, tu retrouves ta beauté normale. Eh bien, d'accord, au revoir, docteur.